t alèz fò m pa t egziste la sa. E pou mwen sa m ye. Kòman si pou m t alèz fòk ou pa t egziste a? Ou bliye si m te renmen w? M pa renmen lè w ap di sa, w bliye si m te renmen w. Ya, m te renmen w, men plus maintenant. Monchè freo, jou yo ap mache. Fòk nou pran yon desizyon avèk kesyon Kini sa. Monchè freo, ou deja konnen se prensipal rezon ki fè m antre an Ayiti la, pou m vin rezoud pwoblèm Kimi sa once and for all. Men, m travay twò di pou Kimi. Nou pa ta dwe kite yon malandren konsa antre nan fanmi an. Konnen. E wè pou ta wè, e wè pou ta wè ti grapya la wi. M pa kache di w, m pa ka tann non pou m kwaze avèk misye. M byen kontan ke w fè remak lan. Kounya, yon bagay m ap di w, kòm m te di w li deja. Wood pa mete pye w isi a ankò. Paske si w wè w vin la ankò, sa w pran se pa w. Kanpe sou desizyon l, fanmi l ap fòse kriye nan yon je. Yon je m ap fè fanmi l kriye. Epi misye gen tèt di wi. Anpil. Sa fè 2 fwa m kwaze avè l. Se stil kòmsi rete dan li pap bay vag non. Ou sa di ay sa pou m fè? Depi pap bay vag ebyen nou gen solisyon. Nou gen solisyon. Ebyen, se jan w di a pa gen pwoblèm e m pral met kò m nan lari a m pral kote nèg yo pou nou planifye tout bagay. Epi nèg w ap chwazi yo make sure se nèg ou gen konfyans nan yo ki pap kite okenn tras non. Wi sista kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm chou? M pa fin anfòm, m pa fin anfòm, silteplè Alex pa la? Oh sak pase? Poukisa w mande pou li konsa? Non m bezwen, m bezwen li jan pa la? Alex te fèk la wi fon ti vire, sak pase? Oh Jezi. Ok, m ka mande w sèvis silvouplè? Sa l ye la? Pou pale ansanm avèk Alex pou pa kite l soti nan lari an silvouplè. Kòman sa pou l pa soti nan lari an? Sak pase? Paske aprè rete rete mwen papa m vini, m sot Etazini l vini m tande l vini pou bagay Alex, Alex, Alex. Epi tonton m nan avèk papa m ap planifye yon bagay oswa kidnape l oubyen tire l nan lari. Silvouplè sista pa kite l soti non silvouplè. Kidnape l? Bon, Kimi, sa w gen w ap mache konsa? Tankou moun ki pèdi yon bagay. Oh, Alex, Alex pou m pa anpè nan moman ditou. Ou gen moun mouri pa pale avè m non. Pa gen okenn moun ki mouri. Wè lakay an m sot la. Sa k pase? Mwen rive lakay ou a, sè la di m ou pa la. M pa menm konn si m t ap rankontre ansanm avèk ou menm. Pa m pa menm konn si m te wè kòman m te la, wè ki ki m pa konn si m te la. Ou di papa w pa konn si papa w la? Wi papa m antre. Papa m antre poutèt li tande m gen mennaj. M ap mande w grenn sèvis Alex silvouplè. Piga w soti nan lari silvouplè. Kòman pou m pa pran lari a? Piga ou soti. Paske tonton m avè papa m planifye yon bagay, oswa yo kidnape w. Kounye a Kimi, ki kote w soti? Pou dat m ap rele w la, m pa janm wè w. Kote w te ye? Devan m te kanpe papa. Devan ki bò? Devan la. Eh eh, Kimi. Devan la pou ta ye, m rele w, valè rele m rele w, pou ta di m ou pa tande? Kimi! Kimi, whatever sa l ye w ap manigase a, m ap konnen l! Men papa m se devan m te ye, ou panse m te ka pran lari sot nan lari jan m ye a ki sou mwen an? Oh, sa k pou di m? Pou sa m ap tande de ou nos jours, m vin pa konn kiyès pou m kwè ankò.